Kòman nou ye tout moun, byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la, si w fèk tonbe sou videyo nou yo pa ezite abòne kounya, paske m toujou fè videyo sou atis yo m konnen k ap enterese w. Nan videyo jodi a, m vin pale nou de Lil Baby ak Gunna epi Post Malone alafen jèn rapè sa ki rele Tayc. Gade videyo a jouska lafen pou w ka konn tout detay. Jou pase yo se te fèt Gunna, misye t ap fete 28 lane li, men gen yon videyo m wè k ap sikile kote Lil Baby fè misye kado yon pakèt lajan nan yon bwat tenis Jordan. M ap raple nou, ane pase pou fèt Gunna, Young Thug te achte yon machin Rolls Royce fè misye kado, ebyen fwa sa se kou pa Lil Baby. Nan videyo a nou ka wè nèg yo nan yon klèb, tou de t ap enjoy yo epi Lil Baby parèt avèk yon bwat tenis Jordan li bay misye, lè Gunna ouvè bwat la li wè yon pakèt lajan ladann, men m pa t konn ki kantite kòb la ye, men m te wè Gunna vrèman kontan jès la. Ann vire nan lòt news la byen rapid. Post Malone depanse 1.6 milyon dola jis pou l refè dan l, li mete 26 nouvo dan seramik, 2 pami yo se dyaman, chak grenn yo 6 kara, antou ki vin 12 kara. Se doktè misye a ki konfime sa. Misye depanse 1.6 milyon dola nan dan l. Brèf, sa pa anyen, nou konnen rapè yo renmen depanse nan bagay sa yo. Dènye news la se sou Tayc. Avanyè sou Instagram li an gen yon pòs ki fèt kote l di l ap live pou yo poze l tout kesyon. E pandan live la misye di yo panse tout bagay t ap fini pou li, ebyen se pa vre. Tayc fè konnen li gen chans pou l soti nan prizon avèk yon kosyon, byento li ka retounen lakay li, se sa l te fè konnen nan live la. M p ap ba w manti, mwen menm m te panse sa enposib paske misye te gentan kondane pou 55 an prizon, pa gen okenn mwayen pou yo ta libere l sou kosyon. E bagay yo te grav paske misye te bay yon gad yon kout kouto, se sa k fè m panse misye pa gen okenn mwayen pou l ta libere nan prizon an. Men kòm se misye ki anonse nouvèl la, n ap ret swiv kisa k ap fèt. Nou rive nan fen videyo a, se tout news sa nou te pote pou ou, abòne kounya si w poko fè sa, kite opinyon w nan yon kòmantè, like videyo sa si w te renmen l, randevou pou yon lòt videyo, babay tout moun, baw, baw.